Medam, mesye, byenvini sou chanèl pa w la, chanèl enfòmasyon an, chanèl Manman Penmba a. Ala de koze t gen nan peyi Dayiti, mesye. On peyi Dayiti, ou pa konn tèt li, ou pa konn ke li, ou pa konn mitan l. Sèlman lè w gade, se yon pakèt vòlè, yon pakèt gang, yon pakèt lidè, yon pakèt nèg ki nan dwòg, se yo menm k ap fè lapui e lebotan nan peyi. Ou jwenn yon gouvènman menm, mande w kisa l ap regle ke w pa konnen. Pèp ayisyen, desten nou nan men nou. Se nou ki konn kisa n ap fè a peyi a. Lè nou pral chèche pran yon desizyon, l ap two ta pou nou. Mezanmi, peyi a pa ka ret konsa. On pakèt vòlè nan yon peyi, k ap kraze yon peyi, k ap fini yon peyi nan eta sa a. Bon, anpil mannèv ap fèt la a pou Dimitri Herard avèk lagè, jan lagè sivil ta jwenn liberasyon l. Yon seri de nèg ki patisipe nan asasina yon prezidan de la repiblik. Sa dwòl mezanmi. An menm tan tou gen anpil dosye k ap fè aktyalite la aktyèlman depi se boujwa ki te genyen pil nèg ki te gen lajan nan peyi Dayiti yo te mete entèdiksyon depa pou yo. Mesye antre nan peyi nou tande kale kò nou antre nan savann nan entèdiksyon depa a leve. Dimitri Vob antre vin manje kabrit vin manje kabrit vin kale kò w. Ebyen nou pa met pale anpil non mezanmi. Nou pral fè w tande koze ki genyen nan la repiblik avèk jounalis pa nou frè nou. Ann tande ansanm. Konnen si gon lòt lwa ki vini, e sa fè m bezwen entèvansyon yon mèt, yon avoka militan. Ok, nou konn sa m di a wi. Yon avoka militan. Ok, yon avoka militan, sa ap enpòtan pou mwen. Paske gon bagay ki fèt la m pa konprann. Gon bagay ki fèt la m just pa konprann. An tan nòmal, ann kontwole. Ou wè m monte avèk Gaby Laco men m prale okay m prale kanpe a Aken wi. Gaby Laco li arete 24 desanm 2019, 24 desanm 2020 sa fè l 1 an, 24 desanm 2021 sa fè li 1 sa fè li 2 zan. Donk yo kondane l pou 4 an. Y ap retire nan kondanasyon piske l ap benefisye lwa Lespinasse, y ap retire 2 mwa. Sa vle di, Herby Frantz Laco ta dwe libere sou 1 an 10 mwa. Sou 1 an 10 mwa. M bezwen yon eksplikasyon. Piske koreksyonèl, pèn nan se 1 mwa a 3 zan. Koreksyonèl la se 1 an, 1 mwa a 3 zan danprizonman. Se sa pèn koreksyonèl la ye. Men kounye a, depi w nan katran se kriminèl. Kounye a, jij la di yo kondane misye pou katran. Kounye a, m gon pwoblèm. Èske jij la se, m pa konnen non. Èske jij la di tèt li, ben twòp, sosyete a fè twòp bri, l ap bafwe nou la? L ap bafwe nou la, l ap di bon se sa. Men koreksyonèl la se sa. E m verifye l avèk yon sitwayen deja. Ok? Mwen verifye li avèk wi. Wi, lè sa yo te mete yon ti bagay pou li pou li pa t ka kite peyi a. Nan dat, non, pou l pa t ka, ok? Men m verifye l avèk yon mèt. Men m ta swete yo mèt lajis verifye sa pou mwen. Mèt Paul! E pa sèl pou lè gen pwoblèm. Men Francisco René, m vle yon ti detay sou sa. M ta vle yon ti detay. Men m te vle atire atansyon n sou sa. Men se yon dosye ki te dwe al jije kriminèl. 43 mil katouch! E la, se sa lapolis te di. 27 zam de diferan kalib. Bon. Men yo ka di bon, Anèl Belizè li byen, Anèl Belizè li pa vann zam, Anèl Belizè li se yon batay politik li t ap mennen. Ou konprann? Antouka. Se sa k sosyete a. M gon bagay ki tonbe anba men m la rapid la. M wè ministè enteryè, ministè de la jistis e sekirite piblik, li ekri au directeur du service de l'immigration et émigration, li di, an sè biwo, Le commissaire du gouvernement près le tribunal de première instance de Port-au-Prince vous présente ses compliments et vous informe que les mesures d'interdiction de départ prises contre les sieurs et dames Jean-Marie Vorbe, identifié au numéro 03 003 00 055 277-9. Réginald Marc Jean Vorbe, identifié au 003 303 978 4. Albert Edouard Dimitri Vorbe, dit Dimitri Vorbe, identifié au NIF 003 022 237 4. Jean-Marie Giprin Roger Lefebvre, identifié au numéro 003 228 232 7. Men tout NIF sa fèt yon sèl jou. Tout NIF sa fèt yon sèl jou. Yo gen kòman sa 03 nèt wi. Tout fèt yon sèl jou. Epi Agnes Elisabeth Desbrosses Préval, dit Elisabeth Desbrosses, identifié au NIF 003, m pa konprann, 117 905 6, par le commissaire du gouvernement, Maître Jacques Lafontant, sont levées eu égard à l'ordonnance du tribunal des référés rendue en date du 14 janvier 2022 par le juge Lucien Georges et vous requiert de mettre à exécution cette dite ordonnance. Dimitri Vorbe, ou ka rantre nan peyi a. Ok Kiki, pou les intimes, ou ka rantre, Jean-Marie Vorbe, ok, nou tout ka vin alèz anndan peyi a. Paske entèdiksyon de depà yo te mete pou nou an, li leve. Entèdiksyon an li leve, ok, entèdiksyon li menm li leve. Ok, e gen lòt dosye toujou wi. Entèdiksyon leve, sa vle di Dimitri Vorbe ka rantre. Yo pap chèche, bon, li te gentan pati. Yo pap chèche l ankò, sa vle di depi yo pap chèche w ankò, depi entèdiksyon an leve, yo pap chèche w ankò. Ou pa gen lajistis repwoche w. Ou konprann? Sa di ki vo Dimitri. Ou pa byen vin nan peyi w. Sekretè jeneral an chèf yo direktè santro. Ok, m pa gentan gade sa. Ok. Sa yo di la a? Lapolis nasyonal la, du directeur général, ceci, cela, yo ekri. Cet office vous informe que tout le personnel policier est placé en état d'alerte maximum sur tous les territoires de la République du 5 au 10 février 2022. Bon, banm, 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 m pa la menm sa. Pòtoprens, premye fevriye 2022. Police Nationale d'Haïti, Direksyon Jeneral. Direktè jeneral a enspektè jeneral an chèf e o direktè santro e depatmanto. Objè, dispozisyon a pran. 1. Cet office vous informe que tout le personnel policier est placé en état d'alerte maximum sur tous les territoires de la République du 5 au 10 février 2022. Veye, hormis les cas de maladie ordonnée, l'annulation de tous les congés pour qu'un effectif suffisant soit disponible en permanence dans toutes les structures de police. Frantz Elbé, direktè jeneral. Vwala! Ha! Nèg yo pa jwe non. Di, Vye manman pare pou zevina, zevina pare pou vye manman. Hein? Di nèg yo pap jwe. Nou ka wè lèt yo sou paj Radio Mega. Epi vizite rapid la Española Post. Hein, n ap wè yo tout sou Española Post, n ap wè yo sou Radio Mega, n ap wè yo sou Tripotay Lakay tou. Hein, n ap wè yo sou Tripotay Lakay. Rapid. Ok? Donk, lapolis la di yo anile tout konje, sof moun ki malad. Sof moun ki malad, yo anile tout konje. Gen zen wi nan larepiblik, sa vle di tout konje anile, sof moun ki malad. Se yon fason pou polisye yo prezan nan lari a soti 5 fevriye pou bout 10 fevriye 2022. Paske vye manman pare pou zepina, zepina pare pou vye manman tou. Ok Vye manman pare pou zepina, zepina pare pou vye manman. Medam mesye, nou retounen ankò. Militan sa yo pa mete dlo nan bouch yo, yo lage pawòl yo san filtè. Ebyen, sa se patizan PM Ariel Henry. Yo di wè pa wè, yon moun pou vin prezidan Dayiti, se nan eleksyon pou w ale, se pèp lan ki pou chwazi w. Ebyen, se fanatik Ariel Henry ki tap pale. Ha, mesye bagay yo grav wi mezanmi nan peyi Dayiti. Mwen menm kap pale avèk nou la fanatik Carlolo yo, m santi m san fòs paske m pa konn wè peyi fonksyone konsa. Chak kote w pase gon ti klan, gon ti gwoup kap souse peyi a on fason nan yon lòt ki vle fin a peyi a, ki pa vle peyi a vanse. E on pakèt vòlè yo vwayaje nan lòt peyi yo wè kòman peyi fonksyone. Se eksprè nèg yo fè, paske son savann Ayiti ye, yo antre jan yo vle, yo fè sa yo vle. Ebyen nou pral fè w tande ti gwoup militan sa yo ki se patizan Ariel Henry ki pral lage koze atè. Se t on plezi pou m te ansanm avèk nou fanatik Carlolo yo. M ale, n a rekwaze nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. Defann enterè pèp la. Jounen jodi a nou gade nou wè gen anpil ensekirite nan peyi a kote dyaspora pa ka rantre. Men gen moun ki pa konprann pou ki rezon ki fè gen ensekirite sa. Lè nou wè dyaspora pa ka rantre se pa yon bagay ki fèt konsa konsa. Se yon seri de moun ki wè dyaspora gen byen l nan peyi a. Li gen tè, li gen kay, li gen yon bann lòt kalite byen tribò babò nan peyi a. Ebyen nèg sa yo ki bezwen vòlè byen dyaspora, yo mete ensekirite nan peyi a, yo mete kidnapin yon fason pou dyaspora pè rantre. Ebyen nan sans sa nou menm onivo Eskwad Demokratik, n ap mande avèk moun sa yo ki se machann katouch, machann zam k ap fè kidnapin nan peyi a, pou yo bay peyi a yon chans pou pèp la kapab rale yon souf. N ap pwofite pou nou di ankò, nou tande pale de akò Montana, men gen moun ki pa janm konnen sa sa vle di akò e pwopozisyon. Pa gen sa yo rele akò Montana, se yon pwopozisyon dakò li ye. Pou ki rezon? N ap di, nou menm onivo Eskwad Demokratik, se yon sèl akò ki genyen, se akò 11 septanm nan, kote yon bann pati politik, òganizasyon sosyete sivil la te siyen avèk Leta ayisyen, Leta ayisyen reprezante pa PM Ariel Henry. Ebyen, se gade nou gade nou wè yon bann lòt moun k ap fòme ti akò tribò babò etsetera. Ebyen, yo pa rele sa akò, yo rele sa yon pwopozisyon. Ebyen, pwopozisyon sa yo, yo gen dwa dakò avèk yo, yo gen dwa pa dakò avèk yo. Ebyen, sa k pase, w ap wè moun Montana yo ki bezwen prezidan, ki bezwen premye minis, yo leve, yo di w y ap fè eleksyon. Ebyen, aktyèlman la, PM Ariel Henry se ri l ap ri, se dòmi l ap dòmi. Menm blan se ri l ap ri moun sa yo. Menm moun ki kont PM Ariel Henry, moun ki pa an favè PM Ariel Henry, ap ri moun Montana yo pa rapò avèk pyès teyat. Se yon pyès teyat moun sa yo fè pa rapò avèk komedi sa, kote yon bann komedyen leve yo di w sa se prezidan, sa se premye minis, etsetera. Ebyen nou menm onivo Eskwad Demokratik, nou rete solidè avèk akò 11 septanm lan, kote se yon akò nou siyen avèk Leta ayisyen, ki deja pibliye nan jounal Le Moniteur, kote nou, akò sa deja an aplikasyon. Nan moman n ap pale avèk ou la, Se KEP a ki pral monte la. 7 fevriye pap gen anyen, ti marit pap monte, ti marit pap desann. 7 fevriye se yon jou kap menm jan ak tout jou. Sèl diferans kap genyen, gen de seri nèg ki te resevwa lajan pou al kraze peyi, gen de seri nèg ki te resevwa lajan pou al boule machin, Gen de seri nèg ki resevwa lajan pou al touye moun, ebyen yo ka toujou eseye fè sa pou jistifye lajan yo resevwa. Men pap gen anyen. Se youn nan rezon ki fè nou, nou menm onivo Espas Demokratik, nou di pèp la, rete tèt frèt, si yon moun bezwen prezidan, se nan eleksyon pou ale. N ap pwofite pou nou di, manda PM Ariel, PM Ariel Henry, se pou l òganize eleksyon. Li òganize eleksyon jodi, kote li mete yon prezidan nan peyi a, manda l fini. Si l òganize eleksyon, se nan 2 zan, se nan 1 an, se nan 3 mwa, se nan 4 mwa, li òganize eleksyon, nenpòt lè l òganize eleksyon kote l mete yon prezidan, se lè sa manda l fini. Ebyen, toutotan PM Ariel Henry poko òganize eleksyon nan peyi Dayiti, ebyen manda l pako fini. Manda prezidan Jovenel Moïse, se li menm, se manda prezidan Jovenel Moïse la k ap fini 7 fevriye 2022. Men, manda PM Ariel Henry l ap fini lè l òganize eleksyon. Manda PM Ariel Henry pa gen ni jou, ni mwa, ni ane. Se lè l òganize eleksyon. Ebyen, si yon moun bezwen manda PM Ariel Henry fini rapid, sa pou fè, sispann vann katouch, sispann bay zam, sispann bay kidnap, sispann fè kidnapin pou gen sekirite nan peyi a. Imedyatman gen sekirite nan peyi a, rapidman, PM Ariel Henry ap òganize eleksyon. Imedyatman l fin òganize eleksyon kote gen prezidan nan peyi a, lè sa manda l fini. Ebyen, toutotan li poko òganize eleksyon, manda l poko fini. W ap wè menm moun ki kont PM Ariel Henry pa dakò avèk moun Montana yo. Menm blan pa dakò avèk moun Montana yo. Blan, nan yon moman, gen yon tan ki te pase, nan tan pase yo, blan te dakò avèk moun Montana yo. Li pa t konnen si te gen yon dezòd, si te gen yon akò tribò babò k ap siyen agoch adwat. Lè blan tande, li tande akò lari a, akò solèy leve, akò Vètyè, akò agoch adwat, blan wè se yon dezòd. Blan wè pa gen avni nan moun sa yo, se youn nan rezon blan vire do bay moun sa yo. Ebyen, w ap wè, menm nan diskou blan, li di w, li pale de manda PM Ariel Henry ki se òganize eleksyon. Ebyen, toutotan PM Ariel Henry pa pou òganize eleksyon, manda l pa ko.